What's up YouTube? Back pou yon lòt videyo. Jodi a mwen pote yon videyo ki trè espesyal pou nou. Jan n ka wè l, mwen akonpanye mwen de yon bèl marabou. Non li se Mano. Alright. Videyo ke mwen pote pou ou jodi a, jan n ka wè l sou tab lan, mwen gen 3 clubbing fragrance. 3 pafen sa yo reprezante 3 bon jèn jan ki nan yon club e li menm li pral chwazi bay yonn ladan yo yon minit base jan yo santi bon. 3, sou chanèl sa nou pale de parfum, nou review, ou menm ki pako abòne a chanèl lan, map envitew abòne, kòmante e pataje videyo yo avèk zanmiw, fanmiw ke ou konnen kap pran plezi nan gade jan de content sa yo. Jan m te anonse l, videyo jodi an se 3 clubbing fragrance ki reprezante 3 bon jèn jan ki ap enjoy yo nan yon club epi li menm li pral chwazi bay yonn ladan yo yon chans based on jan ke yo santi bon. Alright, let's get into the video. So, èske ou konn yonn nan parfum sa yo? Non. Ou pran sant yo deja? Non. Se premye fwa ou pral pran sant parfum sa yo? Yes. Ou kapab pran sant yo deja, men ou pa konnen ki parfum yo ye. Konprann, paske yo trè popilè, se, m te ka di se 3 meyè clubbing perfumes ke m mete, ke m chwazi pou fè videyo sa a jodi a. So, jan n pral fè li, m ap flite yo nan strip lan. Epi ou menm, w ap pran sant li, epi w ap depoze li, epi aprè, w ap pral chwazi kiyès ladan yo. Ou pral di, you know what, m pa vle w bon jèn jan. Ou santi bon. Alright, so, premye parfum ke n gen nan lis lan, se Versace Eros. Yonn nan meyè clubbing perfume ki genyen sou mache an. Sa fè lontan parfum sa ap fè koze. So, n a pral pran sant li. Bam boom! There you go! Versace Eros. Ann ale. Ok? Misye pa nan batay? Oubyen li la? Non, n ap santi toujou. Lè se santi. N ap santi toujou. Alright, so mete li devan li. Ok. Ok, so nou sot pran sant Versace Eros. Now, dezyèm parfum ke n genyen nan lis lan se Ultra Male by Jean Paul Gaultier. Youn nan meyè, meyè parfum. Ha, ou ka wè l se yon bon jèn jan deja, you know? Alright, so n ap flite Jean Paul Gaultier Ultra Male. Let's see. Jean Paul. No. Alright, so I guess. Wow. Ou renmen. Ok, ok, ok. Nou rete yon lòt. Yeah. Nou gen kafe. Ou ka pran ti kafe just pou, you know, clean nose ou. Pou avan ke ou pran sant lòt parfum. Alrighty. Alright, lòt parfum ke nou gen nan lis lan, se Pure Malt by Thierry Mugler. Youn nan boozy, you know, cocktaily perfume ke n genyen sou mache a. So, se yon trè bon parfum. Mwen menm, pèsonèlman, m renmen li. Lè m pral nan brunch, nan bar, et cetera. So, se youn nan parfum ke m toujou mete sou mwen. Yeah. Let's see. Sa w panse? Ok. So, ok, ok. Donk, fò m fè yon chwa pou m konnen. No, yeah. Kounye a, ou ka pran sant, repran sant yo ankò, yeah, jis pou ka make sure ke ou chwazi bon parfum. Sa se Versace Eros, Ultra Male, and then Pure Malt by Thierry Mugler. So, si 3 gason sa yo apwoche w nan yon club, so kiyès ladan yo ou t ap bay chans, chances on jan ke, what? Yeah. Ultra Male? Yeah. Wow, really? Wow, wow. And then, Alright, so, yeah, Ultra Male, m konnen pafen sa te kapab gen kanmenm, paske se youn nan meyè clubbing perfume ki ta, like, ki genyen sou mache an. Se yon pafen ki soti depi an 2015, e jis kounye a, pa gen twòp lòt clubbing perfume, sitou nan designer perfume ki vrèman ka bat Ultra Male nan kesyon clubbing. So, m panse ke se yon meyè chwa. Èske jan boutèy lan fèt lan pa enfliyanse chwa la? Non, m pa, bon, boutèy lan, non, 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 pa gen anyen pou fè a boutèy lan, men sant lan, wow, li jis wow, donk li nan sans mwen. Ok, so. Pa rapò avèk de sa yo, donk m t ap fè chwa sa. Ok, kisa w renmen ladan li? Like, ki smell ke w ap pran ladan li ki fè ke w di, you know what, li diferan pa rapò a de lòt pafen? Natirèlman, m se yon moun ki renmen kòmsi pou pafen an suave, kòmsi pou l sweet. Sweet. Donk, se premye kalite ke w wè pafen sa gen ladan. Vwala. Awesome. Awesome. E pafen sa. So, dezyèm, si w t ap fè yon lòt chwa, si misye kòmanse pale avè w epi w wè se sèl santi bon misye santi bon, li pa, misye pa gen eksè. Ou wè misye pa gen eksè, l ap di w, ki lòt jènjan ke w t ap bay chans la? Eros, between Eros avèk Pure Malt. Pa bliye nou gen pou nou gen kafe. Fòk ou clean nose ou. Ok, let me know. Pure malt. Yeah, yeah, yeah. Paske Jean Paul Gaultier gen dwa se santi bon sèlman misye santi bon, but like, Misye pa, yeah. Pale. Misye pa rive sou ou. Yeah. Alright, so, yes, ou t ap bay yon lòt chans. Guys, sa se yon bonus, wi. Fè yon lòt check ankò, pou m sûr. I guess m t ap bay misye yon chans. Ok, ok, poukisa? Bay yon rezon, kisa ke w renmen ladan l konsa, ki fè w panse si towo sa pa kanpe sou anyen, lè l kòmanse pale epi se pure malt ou chwazi. Jan m di w la, m pa yon moun ki renmen pou pafen an twò strong nan. Donk sa yon ti jan spicy pou mwen. Pa rapò avèk sa. Donk ou ka still. Pafen sa li pi maskilen, like, lè w pran sant li, ou wè se yon gason kanpe devan. Ou konprann? Li pa gen twòp sweet notes ladan li, li plis boozy, plis woods ladan li, gen mwens tankou floral notes ladan li. Yeah. Ou panse ou t ap bay misye chans? Yeah, pa rapò a sa, se That's fine, that's fine, that's fine. So, guys, jan nou ka wè l, Manou chwazi, at first, li chwazi Ultra Male. Se premye pafen ke l t ap bay chans lan pou pale ansanm avèk li, but jan m fè li an, misye te gen dwa pa kanpe sou anyen, epi li t ap, dezyèm chwa ke l t ap fè se Pure Malt by Thierry Mugler. So, Versace Eros pèdi batay la. So, Manou, mèsi anpil dèske w te chwazi pran ti tan pou te vin choute ansanm avèk mwen. Yeah, se te yon plezi. Of course, so se pa dènye videyo nou, non? Non, non, non. So, swete nou kontinye abòne ansanm avèk channel lan. Like, kite yon ti kritik, yon ti comment, epi konsa n ap jwenn plis videyo. Awesome. Ok, guys, m ale wi. N ap wè nan yon lòt videyo.